Zanmi m. Gen de bagay pou wè wi nan lavi sa. Ou wè kòman de jèn gason ap bat yon lòt jèn gason? Gade kòman nèg yo ap maltrete l. Ou wè? Ou wè jan nèg yo ap ba l kout pwen? Tout nan tèt. Tout anba kè. Men gen de bagay ou wè nan lavi sa, si w pa ka di byen, pa di mal. Ann swiv istwa sa pou n wè kòman l pral fini. Kòman sa ye? Kòman e pa regle avèk? Anyen pa regle menm. Dat nèg la di m kòb w ap di anyen pa regle. Zanmi gade kòb mwen. M pa gen pou m ba ou frè. Kòman ou pa gen pou ban mwen an? Dat ou di m kòb sa w ap di w pa gen. Zanmi gade kòb mwen. Gade kòb mwen zanmi. Kòman relax la? Ou ban m kòb mwen w ap di m gade. Zanmi gade kòb mwen. Dat nèg la di m 100 goud se pa. A monchè, zanmi. Non men nou gen kòb mwen w ap fè kaka menm. Gad misye mesye. Gad misye. Nèg pa konn manje kòb mwen konsa non men. Relax. Rabadè, kòm e gran frè m ye, m ka pote w konsèy pou nou mesye. Ki konsèy ou ka pote pou nou la, frè? Men mesye, vi sa n ap mennen an, nou ka kite l, li pa bon. Se vre, men fò w konnen tou, manmi w mouri, papi w mouri, li kite nou, se nou menm ki pi gran. Se ti vi sa n ap mennen menm pou nou te ka ede w menm, avèk lekòl ou, avèk edikasyon w menm. Men m konprann mesye, men m te ka chache lòt travay pou m fè. Men se vre, men ou wè tout poze nou poze se vre, nou pa ka jwenn travay men nou oblije fè l men. Men m panse ou ka eseye konprann ti frè. Men antouka Edens, e pa timoun ou ye mesye. Ou pa gen dwa pou di nou anyen menm si sa pa e nan sa n viv. Wi. Avèk tou n ap konbat pou n ede w nan tout sa w bay, nou prèt pou n bat tout moun pou ou. Ti frè, ou wè mwen menm ki chwazi fè vi sa men, se paske m renmen w. M pa ta vle pou yon bagay mal rive w. Mwen ta vle pou w viv alèz tankou yon moun ki gen papa lòt bò avèk manman lòt bò. Poze w men. E m swete ke se nan sa ke n ye a, lè Bondye gen pou chanje sa. Antouka, se ke kriyè li ye pou nou soti paske se pa pou sa n ap rete mesye. Se vre ti frè, men fò w ka eseye konprann. Dakò men? Antouka Plaka, ou pale twòp avèk Alex tande. Non, men misye se frè nou ye, ta poze Non, non, misye se bon frè, men ki bon frè. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Kòm ou pale gran frè, nou bay sa. Pa gen pwoblèm. Yeah. Hey, gade, gade, gade misye. Motherfucker, pale papa. Pa ban m respè non baz. Pa ban m respè pa. Wè pandan mwen ap pase la kòb mwen an m sonje. Ban nou kòb la. E pa fòt mwen baz. Si te gen kòb la m tap gentan rive sou nou man. Ou dwe nou 20 000 goud. Sa gen plis ke 5 mwa. Chak lè w wè nou w ap blofe nou, pa vre? Baz se pa fòt mwen, ou konnen nan lari a m lage pou m brase nou. Kòman misye dwe m tou? Misye dwe m tou? Misye dwe nou 10 000 goud. Wi avè m, m dwe misye 100 goud, misye bat mwen, misye choure m. Baz ki sa li te fè? Mantò, mantò baz. Men 100 goud sa m te pran nan men w pou m te sanble m te ban nou kòb la. Ki 100 goud? Mesye, ki bagay 100 goud? Non misye. 400 goud. 400 goud misye ap bay. Chita, chita. Haa zanmim ou wè sak gen nan lavi sa rele kama sa w fè nan lavi se li wap rekòlte.